gen baz. Li gen machin. E wè pou ta wè nèg sa bèl. Byen kanpe. Sèlman vant li gwo. Woy, se ou tande vant li gwo ba la kraze. Woy. Ou toujou konn fè se. Pou pa fre mwen pa vant nèg sa tou. M fre. M pa t di m gen pou de non. Men ou pral di m wi cheri. Fè m konnen. Ban m rele l. E konsa bagay la fèt. M ap mete l sou spikè pou w ka tande. Alo. Alo cheri. Bebe, kòman w ye la cheri? M pa pi mal non, e ou menm? A pa nou cheri, nou anfòm wi, ki mirak ou rele m la? A ou konnen. Kote w ye la? A m nan lari m ap kondi cheri, kondi m ap kondi la wi. Ah ok, ebyen m ap kite w ale. Kisa w vin kanpe machin ou an la? Ou wè m ap pase la ou pake machin ou dwèt devan machin. Bon e lè m bezwen sòti, kòman m ap fè sòti? M pa renmen sa, ranje machin ou an non. Ebyen ban m kite w. Ou kwè pandan m, ou pa ka annik vin pake machin ou an la? Sa w wè, èske w, men kote w ban m pou m pase la? E pa fòt mwen non cheri, eskiz. Enben ok cheri, m pa konnen, n ap wè wi. Enben ok. Ou lakay ou a la? Non, m soti a yon zanmi m la. Cheri, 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 sa w fè a m pa renmen l, ou soti ou pa menm di m ou konnen m gen machin, ou ta rele m, epi m ta vin chèche w, m ta soti ansanm avèk ou. Anben ok cheri, pa gen pwoblèm non. Ok. Bon, ou pa ka kanpe machin nan la, men w wè, èske w wè? Sa w fè a pa bon menn. Enben ale non. M pa janm gen. Tèt chaje, li konnen m gen machin. E se o, li kwè vre, li renmen m gen machin. Nèg gwo, e pa sèl vant li t gwo non, li renmen pale anpil tou. A ou menm. Ou konnen fò m bay ti defo. Nou toujou konnen. Ann ale menm, pral menm kote a. Ou pa jan la bèl, ann fè ti kanpe toujou. Se vre nèg ou a gen machin, men li kite men non. Sa mete m chita devan.